bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Nou se Lafwa Tech. Nan videyo pase an, nou te moutre w kòman w kapab kreye yon nouvo dosye. Nan videyo pase an, nou te moutre w kòman w kapab kreye new folder. Nan videyo sa, nou pral moutre w kòman w kapab kopye yon fichye oubyen yon mizik, yon imaj, yon kèlkeswa bagay ki sou ekran an, kòman w kapab kopye l, kòman w kapab kopye l, kòman w kapab kopye l, kòman w kapab ale mete l kote ou menm ou vle mete l. Kòman w kapab kopye l, kòman w kapab al mete l kote ou menm ou vle l la. Ok, n ap pran ti poz lan, n ap tounen apre poz lan. Ok, ok, jodi an nou vin moutre w kòman w kapab kopye yon mizik, kòman w kapab kopye yon folder, kòman w kapab kopye kèlkeswa bagay ou ta vle kopye, mete l nan yon nouvo, yon lòt kote. Ok, ok, pou kopye yon mizik, yon folder, kèlkeswa bagay ou vle kopye an, pou kopye l se trè fasil, trè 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 fasil pou kopye kèlkeswa sa w vle kopye sou laptop ou an, pou kopye l se trè fasil. Pou al mete l lòt kote a ankò, se trè fasil. Nou pral pati konsa. Ann ale. Pou kopye yon, ok, pou kopye yon mizik, se trè fasil. Kopye yon mizik, mwen di w se trè fasil. Kisa w ap fè? Ou prale sou mizik ou bezwen kopye a. Ou prale sou mizik lan, pa egzanp la, m bezwen kopye mizik sa. Ok, m prale sou li. Epi pandan m sou li an, la m sou li, m pa sou biwo a non, m sou mizik lan la. Pandan m met kisè a sou mizik lan, kisa yo di m ap fè? Yo di m ap fè yon klik dwa sou li. Baw! M fè klik dwa sou li. Li ban m meni an konsa. Epi m ap chache nan meni an. M ap chache nan meni an la. Kisa? Mwen wè yon opsyon ki make copy. Ki vle di kopye. Ok, kopye. Mwen fè yon klik sou li. Pa bliye mezanmi, mwen di nou depi mwen di nou klik. Pa bliye depi mwen di nou klik, nou gentan konnen se klik goch. Ok, m pa nan klik goch avè nou, men depi m di klik, se klik goch, paske gen de tip de klik. Gen klik goch, gen klik dwa. Klik goch lan la pou l aktive, klik dwa la pou l ba w yon meni. Ok, la se klik dwa m fè la ki fè m jwenn meni sa. Kounye a pou m aktive kopye an, pou m aktive kopye an, kisa m ap fè? M fè yon klik, baw! Lè sa li aktive, lè sa m kopye l la. Ok, m ap tou montre w tou lè de an sèl kou. Pandan m kopye l la, la m kopye l. Men yo di m pou m al mete l yon lòt kote, nan yon folder. Pou m al mete l nan yon folder, kisa m ap fè? Si pa egzanp la se nan, gade mwen, se nan Bluetooth sa la, m pral mete l, kisa yo di m fè? Swa mwen ouvè Bluetooth lan, èske nou la? Swa mwen ouvè l, oubyen mwen fè yon klik dwa sou Bluetooth lan, èske nou la? Pa bliye m fin kopye mizik lan deja, kounye a se kole m pral kole l yon lòt kote. Se mete m pral mete l yon lòt kote. Se pès mwen pral pès li yon lòt kote. Ok? Mwen kopye l deja. L ap kopye l deja. Pou m mete l nan Bluetooth lan, kisa yo di m ap fè? Swa mwen fè yon klik dwa sou li, baw m fè klik dwa, epi m ale nan opsyon ki di paste. Èske nou la? Oubyen kole. Èske nou la? Swa mwen ouvè, swa mwen ouvri fichye a, èske nou la? Swa mwen ouvri l, mezanmi byen konprann sa m ap montre nou. Swa mwen ouvri l, a la m gen twòp, m gen twòp foto sou li, m gen twòp foto sou li. Si pa egzanp se la m ap mete l, swa m ouvri l, la m ouvri l, ok. Pandan m ouvri l la, epi mwen fè yon klik yon kote ki vid, m pa fè l sou foto yo non, m pa fè l sou sa yo, m fè l yon kote ki vid, baw. Epi m ale nan opsyon sa ki make paste. Blaw. E nou wè l? Lè sa mwen kopye mizik lan. Mizik ki te sou ekran an, m kopye l, mwen vin lage l nan yon lòt dosye. Ok, mwen kopye mizik lan ki te sou ekran an, men ni m kopye misye ki te sou ekran la, epi tou m ale lage l nan yon lòt dosye, anndan yon dosye. Mwen di w pou kopye yon mizik, pou kopye yon folder, pou kopye kèlkeswa sa l ye sou machin nan pou w al lage l yon lòt kote, kisa w fè? W ap fè yon klik dwa sou sa w ap kopye an. Pa egzanp la, si m ap kopye, ok, Lafrapo sa, m ap kopye Lafrapo, m fè yon klik dwa sou li, epi m ale nan kopi, baw, lè sa li gentan aktive deja, epi m al ouvri, kote m ta ouvri, ok, m ouvri dosye sa, baw, m ouvri l, epi tou, m fè yon klik dwa, baw, epi m paste. Èske w la? Men, e sa, sa rele kopi. Kopi. Ok. Gon lòt fason ankò m ka kopye l. Gon lòt fason m ka kopye l, se sou klavye a. Lòt fason m ka kopye l pandan m sou klavye a, mwen ale kote, mwen ale ladan l kote misye, ok. Si m ap kopye la fwa sa, m fè yon klik, m seleksyone. Pa bliye mezanmi, premye leson, seleksyone. E pou m ka montre nou enpòtans seleksyone. M seleksyone l, m pa fè klik dwa ankò, m seleksyone epi m al sou klavye a, m fè Control C. Baw! La, m gentan aktive l. Èske nou la? Kounye a, mwen pral mete l nan folder 4 sa. M ouvè l. Epi, m pap fè klik dwa ankò sou li. La, se rakousi klavye m ap travay la. M pap fè klik dwa sou li. Mwen pral sou klavye a, m ap fè Control. Epi m fè V. Baw! Èske nou wè? Bagay yo fasil, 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 mezanmi. Bagay yo fasil, mezanmi. Se aprann pou aprann epi pou travay. Ok? Trè fasil. Èske nou wè? Mwen di nou, m ale sou fichye ke m bezwen an. Mwen pa fè klik dwa sou li, m seleksyone l. Mwen fè yon sèl klik sou li, m seleksyone. Epi m ale sou klavye a, m fè Kontwòl C. Baw. Epi m ale nan kote m ap mete l la, nan nouvo kote m ap mete l la, m ouvè nouvo kote an, epi mwen fè Kontwòl V. Sa nou wè? Bagay yo fasil. Fasil, fasil. Sa se pou kapab kopye yon fichye, kopye yon imaj, kopye yon mizik, kopye yon dokiman, kopye kèlkeswa bagay ou ta vle kopye pou al mete l yon lòt kote sou machin nan. Se konsa. Ou ka fè l a rakousi klavye a, ou ka fè l a souri w nòmalman. San mank. Ale sou machin ou, epi fè menm bagay avè m pou w wè ki rezilta l ap ban ou. Mèsi, pa bliye nou se Lafwa Tech, nou la pou n sèvi w, n ap travay pou ou. Ok, ba nou yon kòmantè, s abòne, epi pataje l pou nou silvouplè, pou nou kapab toujou ankouraje travay pou nou. One love.